Kounya la, jan m wè w granmoun la, ou ka fè yon bagay? Oh! Madan Dòk, granmoun ki non mwen wi. Lè m te jèn gason, m pa t janm konn bay pye a ditou non. Wè bèf ale wè kòn. Oh! Ah men si w bezwen wè bèf, ou bezwen wè kòn, vin eseye pou wè. Paske mwen menm. M ta renmen wè granmoun sa. Syèw, men nou pa fè respè nou non. Ou ta renmen wè granmoun nan. Ou ta renmen wè sa m peze. Ou ta renmen wè sa k gen nan pantalon granmoun nan. Ebyen, detache pantalon pou wè. Mwen detache l pou wè, detache l pou wè. Ban nou detache l ou pè. Masè, Bondye beni w. Bondye renmen w masè. Gade madan Dòk pè, li di w detache l mwen pè. Paske Bondye gon plan pou ou nan lavi w. Pa gen anyen Bondye pa fè. Paske kote w ye an, nan lemond sa w ye an, Bondye pa vle w nan lemond lan. Poko. Pastè l ye la. On pastè w ye? Wi pastè m ye. Masè. Sa w vin fè anba jaden avèk madan Dòk lan? M vin ba l levanjil la. Ah, levanjil ou vin ba li? M vin preche l laverite. E pa manti vre non, fò Bondye mande pou preche laverite a wi. Men ban m poze yon kesyon, nan ki relijyon w ye? Mwen menm, pwotestan m mache. Pwotestan w ye? Pwotestan m ye. Sa vle di moun Temwen Jewova yo, yo mache kay moun pou yo vin ba yo levanjil la. Pwotestan yo menm, yo bay levanjil la anba jaden bannann. Mwen renmen jan w ap bay levanjil la wi. Men 400 dola poutèt w ap byen bay levanjil la. Oh! Kontinye bay levanjil la. Monchè, m ap ba w sòm sa. 2 Wa 6, 16. Pa pè m pa krent. Paske sa k avè m nan pi fò pase sa k avèk mechan yo. Pastè, Bondye beni w tande. Li genlè yon bon pastè vre wi. Enben jan m wè a la, tata a konn malad souvan. Malgre doktè konn vin konsite l, li konn ap plede remalad ankò wi. M pa konn se doktè a k pa fò oubyen m pa konnen tou. Genlè l ka maladi Bondye. M pa vin fè moun yo kouri la. Fò w ta vin bay Katalia yon ti priyè mwen anba wi. Men 800 dola pou w ka vin priye pou Katalia mwen anba tande. Oh oh! Mèsi gason m nan. Pa gen pwoblèm non pa. Mèsi cheri. Enben m prale la, kontinye bay nan fanm levanjil la. E sitou, pa kite l deplase la san ke l pa konvèti.